Amours, bonswa, kòman nou ye? Nou di Bondye yon gran mèsi ki fè nou gras, nou ansanm avèk ou jounen jodi an. Nou di Bondye mèsi e nou di yon gran mèsi a tout moun ki abone chanèl RSM nan, tout moun ki kòmante, ki pataje videyo nou yo. Nou diw yon gran mèsi e ke Bondye kontinye beni yo, paske nou kapab di Ebenezer, Ebenezer, jusqu'ici l'Eternel nous a secouru. Jodi an, n ap genyen pou nou pataje ansanm avèk ou, se Galat 3 vèsè 26 ki di ke, car vous êtes tous fils de Dieu par la foi en Jésus-Christ. Par la foi en Jésus-Christ. Gen moun ki konn ap di ke mwen menm mwen tou fèt pitit Bondye. Gen moun ki konn di yo pa kwè nan Bondye epi yo di yo se pitit Bondye. Men Galat 3 vèsè 26 di nou, nou se pitit Bondye se par la foi en Jésus-Christ. Vous êtes tous fils de Dieu par la foi en Jésus-Christ. Ki sa fwa ye? Bib lan di se yon fèm asirans des choses qu'on espère et une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Donk, lafwa se yon bagay ke mwen kwè ki ka rive, men mwen pa wè l. Malgre mwen pa wè l, men mwen gen fwa ke li kapab rive. Se kwayans ou genyen. Ebyen, Galat 3 vèsè 6 di nou ou se pitit Bondye, se par la foi. Ou kwè ke Jezikri te vini, li mouri pou padon peche nou yo, li resisite, l al prepare yon plas, ebyen ke se par la foi. Paske nou se yon pakèt ero paske nou kwè nan Bondye san menm nou pa wè l. Donk, yon moun ki pa kwè nan Senyè an, si m byen konprann Galat 6, Galat 3 vèsè 26 di ke ou pa ka pitit Bondye paske ou se pitit Bondye se par la foi en Jésus-Christ, car vous êtes, ok, Bib lan di ke vous êtes tous, nou tout nèt, nou se pitit Bondye, men se par la foi. Se par la foi nan Jezikri. Si w di ou pa kwè nan Jezikri, donk ou pa ka di ou se pitit Bondye. Nou deside pou nou pataje tou chante sa ansanm avèk ou. Se yon chan an espanyòl ki di, Yo sé quién soy, mwen konn kiyès mwen ye. Jodi an, Galat 3 vèsè 26 di w ke nou tout nou se pitit Bondye, men se par la foi en Jésus-Christ. Ou menm ki pa kwè nan Jezikri, donk nou vin di w jodi an, nan kiyès ou kwè? Paske se li menm ki yon bon zanmi, yon bon zanmi ki p ap tann anyen an retou. Nou envite w jodi an, fè lapè avèk zanmi sa, avèk bon zanmi sa ki p ap janm trayi w, ki se Jezikri, e si ou ta vle vini pitit Bondye, donk ou sipoze kwè nan Jezikri selon Galat 3 vèsè 26. Ann tande chan sa ki di ke mwen konn kiyès mwen ye. Ke Bondye beni w atravè chan sa e ke Bondye ede w, ke Bondye ouvri zye w pou konprann Galat 3 vèsè 26 ki di ke ou sipoze kwè nan Jezikri pou se pitit Bondye. Mi espíritu vivió en la noche más oscura, tu luz me iluminó. Y resplandecer tu rostro, todo en mi vida cambió. Tanto amor recibí de ti, Señor. Moun ki ba w vrè lanmou an rele Senyè an, se Jezikri de Nazarèt. Tengo identidad, soy amado por ti, soy amado. He sido hecho al lado. Wi, se gras a Jezi nou restore. Soy tu hijo, tengo identidad, soy amado. Gras a Senyè a nou gen idantite. Nou se pitit Bondye. Nou pa tankou zòt ki pral di l monte chwal li, men Senyè an rele nou pitit li. Alelouya. Tu palabra me libró. Con un soplo de tu aliento, mi espíritu vivió. En la noche más oscura, tu luz me iluminó. Vi resplandecer tu rostro, todo en mi vida cambió. Tanto amor recibí de ti, Señor. Yo sé quién soy, soy tu hija, tengo identidad. Soy amado por ti, soy amado. He sido resbalado. Yo sé quién soy, soy tu hija, tengo identidad. Soy amado por ti, soy amado. He sido perdonado. Se gras a Senyè a ki fè jouk nou menm tou, nou ka al kot Bondye. Paske Jezikri te vin mouri pou nou sur le bois du calvaire, nou pa bezwen al tiye bèt, nou pa bezwen san kochon, nou pa bezwen san bèf, nou pa bezwen san mouton, paske san anyo an, li te koule pou tout peche yon fwa. Kounye a, gras ak Jezikri, nou ka al kote Senyè nou an. Se pa yon bon bagay? Jezi renmen w zanmi m, kounye a w gen idantite gras a Senyè a. Soy tu hija, tengo identidad. Soy amado por ti, soy amado. He sido resbalado. Yo sé quién soy, soy tu hija, tengo identidad. Soy amado por ti, soy amado. He sido perdonado. Gras a Senyè nou padone. Depi w kwè nan Jezikri, par la foi, ou se pitit Bondye. Bondye beni w. Fè Bondye konfyans. Al kot mèt ou. Nenpòt sa w bezwen, mande Senyè an li, l ap ba ou l. Bondye beni w. Par la foi en Jésus-Christ, nou se pitit Bondye. Si w pa kwè nan Jezi, nan kiyès ou kwè? Bondye beni w.